La, vwala, zanmi entènot, tankou jan n ap gade l la, e tankou nou wè kisa k genyen. Gade yon gran diferans ki fèt la. Nou wè bout espas lòt bò a, bout espas la vid. Men se gras a pyebwa ke Ti Siwo te plante yo ki fè dlo a vini, ou wè li pa bimen, li pa bimen tout bò isit la, n ap swiv pou nou wè. Gade wè, se banbou yo k ap desann. Li p ap ka, li te kounye a. Ti Siwo! Ti Siwo! M ap konstate yon bagay ki fèt la. Tankou m wè tout kote ki pat, ou pat plante banbou yo, ou pat plante anyen yo, m wè dlo annik pase li bimen tè a, l al avèk tè a. Men ou menm kisa w ap di a travay ke w te fè a? Men m wè travay ou a bay rezilta, men m pa konnen pou yon lòt moun. Paske si w ap byen gade pou w wè, bout anba, kote k pat gen anyen k plante ladann nan, dlo a pase li bote tè a l al avè l. Kote ki gen banbou yo plante a, dlo a rete fèm, tè a pa ale, li pa travèse lòt bò a. Men si ou pa t fè travay sa, m byen kwè moun lòt bò a t ap mouri plis. Kisa w ap di? Bon, gras Bondye, m ap salye entènasyonal, tout dyaspora e medya, aprè Bondye k ap fè yon bèl travay, sèl sa m ap di. Rasin banbou sa, yon sèl banbou ka ba w konbyen de mil de rasin de banbou? Rasin banbou a, depi li pran nan tè, li pran nèt. E sa m te di moun yo, lè m t ap fè travay la, menm moun nan zòn nan te rayi m akòz dechè, akòz yon seri de bagay yo te konn fè la. Lè m vin met la nan pwòpte, m di non, fò m jere pyebwa yo te kòmanse rayi m. Se kounya, e m bezwen yo pou yo vin jwenn mwen kounya, pou nou travay nan zòn. Men sa vle di, menm moun ki te rayi w, menm moun ki t ap joure w la, ou pa pè, ou bezwen pou l met tèt ansanm avè w. Pou yo vin jwenn mwen, pou nou travay. Sa vle di ou bezwen sove plis vi ke jan w sove vi a. Wè, gade banbou sa yo. Wè, kouche yo kouche. Si banbou sa yo te gen 3 zan la, 6 mwa. 6 mwa banbou yo gen la, 6 mwa yo gen. Ok. 6 mwa. Men sa vle di m wè travay la bay rezilta. Tankou si n ap gade bout anba, Siwo, bout anba, kote k pa gen anyen k plante a, dlo a pase li pran tè a, l al avèk tè a, kote banbou yo plante a, li rete djanm, tè a pa al avè l. Men m byen kwè m ap di entènot yo sa, si e pa t Siwo ki te fè kalte travay sa, moun lòt bò yo, jan yo pran dlo a, yo t ap pi rèd. Sèl sa m ap di, e m bezwen plan, plis plan banbou pou m plante nan zòn nan. Tout pi ba m bezwen plis plan banbou toujou. Si ou jwenn banbou, w ap plante banbou toujou? M ap plante toujou. Nan zòn nan, fon forè nèt. Fon forè. Siwo, mande, mande, mande zanmi, mande dyaspora yo, mande tout sa w bezwen la, Siwo. Dyaspora yo toujou konnen. M bezwen fil. M bezwen klanp. M bezwen tout bagay nèt. E men moun y ap travay la, m bezwen pou yo manje. E m pa ka, lantre a la fò m pou bèt pa. W ap gade yèswa, m pa dòmi jan bèt rantre la. Ok. Si lantre a la pa kanpe. Di m, ti lantre sa k kraze a, se ou konnen se mwen de premye men ki t ap fè ti kouray mwen. W ap gade kot dyaspora yo voye fil yo, men yo kanpe dirèk lòt bò a. Ok, yo pa gen anyen. Yo pa gen anyen, pase sa moun yo manje, yo gen ti mwayen nan men yo. Ok. E sèl sa m ap mande yo, m bezwen sipò yo. Jodi a m bezwen sipò pèp la, m bezwen sipò yo pou nou ka kontinye travay la. Sa vle di maten an gentan gen moun k ap travay avè w la? Maten an, men tout moun yo ap, sa k ap koupe bwa, sa k ap fouye tou, pou nou leve lantiray la. Ok. Pou nou ka fè lantiray la fèm. Pou ka pwoteje banbou a. Si ou gon nimewo telefòn, kite nimewo telefòn ou, paske ou konnen mwen, si gon moun ki anvi ede w, l ap annik rele w pa ou menm dirèk li ede w. Bon, kòm m se yon jounalis, m gen konfyans. Pa gon moun nan dyaspora pa gen nimewo telefòn mwen. Non, redi l. Paske telefòn nan, si m di w m gen nimewo telefòn mwen. O, de tèt, ok. Men talè konsa w ap bay nou. Talè m pral ba ou. Ok, zanmi. Ok, Siwo, kontinye travay. La zanmi entènot, m di w, travay Siwo te fè a, si yon moun pa wè ki travay li fè, men m wè travay la. Men tou, tankou jan n ap gade, sa se banbou yo ki te plante a. Sa se banbou yo. Nou wè wotè banbou yo? Se gras a banbou sa yo ki fè bite tè sa pa bimen, ki fè tè sa pa travèse lòt bò, ki fè pa gen plis masak ki fèt. N ap gade pou wè, la gon pwa kongo a tout banbou yo. Gon pwa kongo, men banbou yo. Sa se banbou Siwo te plante yo. Se banbou yo ki ap dechennen konsa, ki ap travay konsa, ki ap moute konsa, ki fè tè a pa fè, dlo a pa fè tout dega nou panse l t ap fèt la. La, Siwo di ke si gen yon moun ki te gen pwoblèm avè l pou travay li t ap fè a, jounen jodi a, yo wè kisa travay la itil, vin met tèt ansanm avè l. Met tèt ansanm avè l pou travay la kontinye fèt. Nou wè, tè a pa bimen. Tè a pa bimen. Poutèt kisa? Akoz li te gen banbou yo la. Banbou yo kenbe tè a pou tè a pa bimen, pou yo pa lave dlo an. N ap gade pou nou wè, tankou jaden an. E la si yo te fè jaden, dlo al avèk tout bagay ki gen nan jaden an nèt. La, zanmi entènot, si yon moun ta mande m èske travay siwo a, èske l bay rezilta, m ap di wi, li bay rezilta. Si e pa travay sa siwo t ap fè, moun vilaj Vètyè yo, moun vilaj Jan Mari yo, yo tout t ap peri ansanm avèk dlo. Fò m di nou, dlo sa ki anvayi tout teritwa, dlo sa k antre kay moun yo, se dlo ki soti depi anlè kote k pa gen pyebwa ki te plante yo. Men nou wè kote siwo plante yo, plante pyebwa, plante pye bwanbou, plante bagay, la tè a rete byen djanm, pa gen anyen ki travèse l al kraze afè moun yo. Tè a pa kraze, tè a pa bimen, sèl sa, se dlo a ki sot anlè ki tonbe, travay la bay rezilta. Siwo di, pandan l ap fè travay la, li bezwen ede moun yo, li bezwen bay moun yo manje, li bezwen plis materyèl, li bezwen plis pyebwa, plis bwanbou pou l plante, yon fason ke pou l travay la ka fè la, pou l ka fè travay la, pou travay la vin pi bon. Zanmi entènot, nou la, ann kontinye swiv avè m. Ou menm ki pral gad videyo sa, ou menm ki pral gad videyo sa, si ou bezwen kòb pou l bay moun yo manje, si ou bezwen kòb pou l kontinye plante pyebwa, si ou di l bezwen pwoteje plis vi, si mwen, tankou jan m ap gade, m wè m ap mache anlè, kòmsi m pa t gen anyen menm. Se gras a pyebwa, se gras a pye banbou siwo te plante yo. Ke si siwo pa t plante pyebwa, fò m di nou, dlo sa k moute la, se pa la dlo a pase. Dlo a pase depi anlè ki fè dlo a rive kote moun yo la. Men si se pou siwo, pa t ap gen yon moun ki t ap. Siwo, an nou di nou nan. Gen yon zanmi ki di m ke dlo a se pa la l pase, dlo a se depi anlè dlo a soti. Paske li pase pa anba kounye a li vin raboure moun yo la. Men si se pou ou menm dlo, tout moun sa yo t ap dòmi tèt frèt. Se poutèt sa w ap mande fòk ou plante pyebwa rive jis anlè. Èske w ap gen kouraj, w ap gen fòs, w ap gen detèminasyon pou travay rive jis anlè a? Mwen menm, depi leta ta vle met tèt ansanm avè m. Non, Siwo, n ap pale avè w, pa pale m de leta. Ok, ok, ok. Fòk ou nonmen non yo. Solèy la, mwen. Pase isit, pase isit. Ba l do. Wi, Siwo, fòk nou nonmen non yo, se vre, men nèg sa yo, ou pral gen nenpòt 6 mwa oubyen 8 mwa la, lè pa janm gen yon nèg leta ki vin kote w pou l di Siwo, men sa m pote pou ou, men sa m pa pote pou ou. Siwo, ou konnen bòs ou se dyaspora l rele. M konn sa. Non, ke vle di, sa m ap di w eskize m. Fò lonmen non yo pou yo ka, fò lonmen non yo. Poukisa pou lonmen non yo? Pou yo ka gen santiman. Siwo! Responsab djèt travay la se dyaspora. Siwo, nèg sa yo p ap janm gen santiman. Siwo, se paske leta se yon pakèt vòlè yo ye. Bon m di w, di m konbyen nèg leta ou wè ki vin la, tout moun yo, ou tande moun yo, dlo bote moun yo. Èske ou wè gon nèg leta ki vin la, ki vin bay moun yo vizit? Pa gen youn menm. Siwo, wè tout kay moun yo ki dlo antre ladan yo, e sou kont dyaspora l pral ye, e pa sou kont leta. Siwo, nou pale. Kisa w ap mande ou menm? Ou menm, èske w ap gen kouraj pou fè travay la rive jis anlè nèt? Paske travay sa, moun yo di m ke dlo a e pa la dlo a pase. Dlo a sot anlè, dlo a sot anba pou l antre rive sou moun yo la. Men sa vle di, daprè mwen, travay pa w la, travay sa w la, l bon. Kisa w ap pale? Kisa w ap di moun? Sa m ap di, tout moun ki pa t vle wè m, ki te vle wè m, nou vin jwenn mwen pou nou travay. Nou vin met tèt ansanm pou lè dlo a pase nan zòn nan ka pwoteje ti inosan yo, granmoun yo k pa ka mache yo. Granmoun kap kite kay yo k pral dòmi lakay moun. An nou met tèt ansanm menm jan avè ti siwo, an nou kite ipokrizi an nou travay. Jou apre Bondye e k media dyaspora ap met tèt ansanm pou nou travay la se konsa pou nou met tèt ansanm pou nou travay tou. Bezwen tout moun yo èd tou. Moun yo kap travay la m bezwen èd pou tout moun yo pou yo ka jwenn pou yo manje pou yo bwè dlo. Pase mwen m pa gen fon nan menm se yon travay pèp map fè se pèp la map sove. Si te pou mwen moun ap tou pa travay pase yo pa gen m pa gen nan menm m pa gen kòb nan menm pou m ba ou manje. E k travay la pap kanpe, n ap sige plante pyebwa, n ap mete. Men Siwo, menm si w pa gen kòb nan men w, m byen kwè moun yo pap dekouraje ansanm avè w, moun yo gentan konnen depi kòb la vin nan men w, depi dyaspora ede w, ou menm w ap sèvi yo. Paske m wè gen anpil tou gentan fouye, m wè gen kote w ap koupe bwa pou w al refè baraj la ankò Siwo. Sa vle di ou di ke ou jan l ye la, ou pap kanpe. M pap kanpe. Sa vle di ou menm ou detèmine pou moun sa yo pa peri. Pou yo pa peri. Ok. Men, kote moun ki te anvi pale w mal, èske nan zòn sa oubyen nan zòn sa yo? Yo tout nan zòn nan. Bon, se kounye a yo di Siwo, bèl bagay. E tout e sa yo. Yo menm? Wi. Depi yè swa y ap felisite Siwo. Mwen, y ap Y ap felisite w. Wi. Kounye a y ap di Siwo bèl travay. Wi. Ok. Siwo di fò l bay moun yo manje, fòk li degaje pou travay la fèt, fòk nou ede Siwo avèk travay la. Bon m di nou zanmi entènot, se pa Siwo travay sa te ka, moun bò isi yo te ka peri nèt. Fò m di nou dlo sa ki travèse la se pa dlo ki sot nan ling pa Siwo a. Si l te sot nan ling pa Siwo a, paske tout tè sa t ap bimen, pyebwa yo t ap kraze. Ok zanmi entènot, n ap kwaze pita nan yon lòt videyo avèk Siwo. Lè Siwo kòmanse fè travay la, m ap vin moutre nou ki kantite travay Siwo gentan fè maten an. Pou n kab degaje nou, pou n e voye sa n ap voye pou li a, pou nou ka ede l, ba l sipò pa nou. Paske Siwo di m li bezwen rive plante pyebwa jis anlè nèt. Sa vle di e nou menm ki pou ede l dyaspora. Si w ap pale m de leta, mwen m pa konn leta. Ou wè, nou wè m kouri dèyè Siwo paske pa gen leta. Siwo gen 6 mwa la, kòm bòs ki ede Siwo se dyaspora, se nou menm dyaspora ki ede Siwo. Pa gon leta ki di Siwo mwen chache dlo m pote pou ou. Zanmi entènot, se toujou menm mwen menm Pierre Ayile, ou sou Refleksyon, n ap kwaze nan lòt videyo a Siwo talè.